Wo, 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 wo. Fè, fè, fè. Wo, manman, wey. M pa menm kwè tout sa plenn menm, non. Konpè tou etèn. Konpè! M ba lo. M pa kwè sa plenn. Li konnen tout bèt ki plenn. Wo, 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 wo. A, se bèf la, konpè? Wi, se li. E kòman li brike konsa? Bon, frè, m pa konprann li. Sa vle di ke m rele w la, paske ou konnen bout a tout bèf. M vin gade pou wè, vin gade pou wè si l plenn. Paske, e pa pou nan dat, li pa mande w towo. E men mwen, jè kale, konpè. Otan, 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 otan. Lave je. Pou etèn, kilè bèf la pèy pa w? Kòman fè, ou ba ou di m gade pou konpè, ou di Mwen gade pou, gade pou, silvouplè. Men la, se mwen dèyè, non, konpè. Sè, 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 sè. Men mwen dèyè gwo konpè, genlè i nan chimen. Genlè i plenn konpè, mwen dèyè gwo konpè. Kontwole pou mwen toujou, kontwole. Sè, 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 sè. Catherine Fleur m rele. Oh, Catherine, Catherine, kanpe la. Wi, se vwa di Catherine, Catherine. Catherine, kanpe, rete. Konpè, kite ale. Konpè, i plenn, konpè, i plenn, i plenn. Sa vle di i plenn. Nan 3 mwa edmi, ya ban piti a. Mwen, moun dèyè kòmanse nan mezi pou sa. Ok, ok. Ebyen, m pa di ankò, m desann bò djò a la, men. Bon, konpè, ou konnen ou se sèl nèg m fè konfyans. Wi, konpè, mwen konpè. Nenpòt sa m ap fè, se ou konnen. Wi, konpè, wi. Wi, bèf sa m san lè vann li. Wi, vann li. M vle vann li. Paske m gon vye ti kay m vle fini. Ou sa m di w la, m vle vann li. Nan konbyen tan konsa ou vle vann li, konpè? Bon, depi fin ban m rapò. M ap lage l, ou konn sa m di w la. W ap pran piti a, ou pran vach la, ou lage. M lage, m lage piti a. Bon, konpè, ou konnen tout bagay m ap fè, se ou m fè konfyans. M gon ti rantè, m ka gentan mete alavant tou, m te ka achte avèk nan kanton an. Non, li ta pi bon, paske se yon bon ras bèf. Pou nou pa kite ale, non, konpè. Se Catherine Fleur. Wi, ou ka gentan gen bezwen ou jwenn li ankò. Jan ye la, e de piti konn fè, wi. Gen gran zòrèy, wi, gen gran zòrèy, gran ras. Non, se pa bèf isit li ye. Se pa bèf isit, se dòm kòm, se ti nèg la ki te vòlò. Konsi ou kite bay vant la, ou ki bay mwen anfòm. Non, se pa mwen, se pa mwen. Se pa mwen. Towo a lave je a m te pase anwo. A men towo lave je nòmal, wi, se lave je pase anwo. Towo lave je. Bon, e sa w gen pou fè frè mwen, mwen tou m gen m desann bò dlo a talè, e ou menm byen kwè bò dlo a pral. Men nan bò dlo a, m ap desann anba la m kontwole. Ti bagay anba. Ah byen, ou konnen se sèl ou m fè konfyans. Tout sa m genyen se ou sèl. Fè m konnen, fè m konnen konpè, nou pa gen ipokrit. Nou la nou tèl nan kanton an, nou gran vedèt nan kanton an. Ah pou sa. Wi konpè. Pa gen pwoblèm frè. M pa rete nan wè demen si Bondye vle. Ok tou etèn, ok. Ok, ok, m desann anba konpè. Bò rivyè a. Wi, wi konpè. Ok vye nèg. Pa gen pwoblèm konpè. Ok. Papa. Nèg la ap mache fò li son gwo vye lougawou. Catherine Flore gen rezon wi. Li gen rezon. Men sa fè m chwazi se la. Nan teritwa sa, tè sa, sa fè m vin ak ou la. Se jis pou moun pa wè se nan fè lamou. Toleme. Wi cheri. Sa k fè w mache sal konsa? Bon, se pou rad m gen rad. Men m kite rad m pou lè gen antèman. Lè gen moun ki mouri nan kanton an, se mwen k ay kondi yo. Pou mezi rad m achte pou ou. Sa. Bon, bon. On seri de kranpon vise m achte pou ou. Kranpon vise a cheri, m ta jwe boul akèy. Lè m rive sou teren an, abit la di m p ap monte teren ak kranpon vise a. Sa fè m pa mete ankò. Ou konprann? Sa ba w pwoblèm? Sa m santi m gen pwoblèm tou li menm. M pa ta renmen w mache sal. Depi m fon ti soti m al travay w ap mache sal. Pandansetan m nan lari m byen bèl. Epi ou Lili m kite mari m dèyè malgre m okipe tout rad yo pou ou. Cheri, m konn sa. Epi w ap mache sal. Bon, ekoute, ou konnen nou te fèt ak pousyè. N ap retounen nan pousyè. Ou konn sa m di w la? Menm ke lè w mete rad yo ou wè yo sal, malgre w ap benyen chak jou tou Lili. Wi cheri. W ap benyen chak jou. Wi doudou. E, wè se menm ti bagay otrejou a. Wi. E w pa ka gade. Non cheri, sa rele maledve si m gade w. Ou konn sa m di w la? Sa vle di, enfeksyon. M pa renmen ansyen rad sa yo pou ou cheri. Ok bon, cheri ou mèt boure m enfeksyon. Ou wè kote m ye la? M pou ou nèt ou mèt benyen m ak enfeksyon. E vre cheri. Ah cheri, bon m di w. Wi, cheri, otrejou kote w te manyen m? Ou fè m bay 100 pa difòs. 100? Wi cheri, lè m di w sa. Lè m di w sa, doudou. Cheri!